Bonjou, bonswa, sa depan de kote ke w ap tande m nan. Jounen jodi an, ti koze sou vodou antre lakay ou. M ap salye tout staff teknik mwen yo. M ap salye Jiji Variété Store. M ap salye tout pèp Facebook mwen yo ki voye m monte anpil, ki renmen ti koze sou vodou. Ebyen, jounen jodi an, jan m te pwomèt nou an, m te di nou te gen moun ki te ekri 5 sijè ki te enpòtan. Ebyen, jounen jodi an, nou vin a youn pou nou, ki se gran koze a, se Manman Dantò. Ebyen, nou gen Granmèt Junior Jean Paul ki pral devlope sijè sa avè nou. Granmèt, kòman ou ye? Bonjou, bonswa. Kòm ou gentan fè entwodiksyon an, a tout staff teknik yo, m salye yo. Espesyalman, m pap bliye remèsye Virginia Duplessis kòm Variété Store ki pèmèt ke nou ka fre jan nou ye a, jan nou abiye a. Se reyèlman yon plezi e chak fwa nou nan emisyon Ti Koze sou Vodou ki vin yon gran koze dan le devlopman mantal e nou prè pou nou devlope pou nou fè tout manman, tout pitit fi konnen kiyès ki manman Dantò kankou jodi an. Yon gran mèsi. M salye tout moun. M pa oblije chak tan m ap fè yon emisyon pou m salye lakou, pou m salye plizyè moun. Paske yo tout te gentan resevwa emisyon an deja, yo tout te gentan resevwa salitasyon an. Yon gran ayibobo, yon gran mèsi avèk ou. Se toujou yon plezi pou m avè w. Ebyen, jounen jodi an, nou pral antre nan Manman Dantò, kote ke gran mèt la pral di nou kisa ki manman Dantò. Kiyès fi sa ye? Ki enpòtans li genyen, paske nou wè l gon pitit sou bra li, kiyès li ye nan sosyete nou an? E menm lè yo makiye l pou yon lòt moun, men granmèt la pral devlope kiyès li ye. Ebyen, Junior, di nou kiyès ki manman Dantò? Ebyen, e n ap antre nan sijè sa a, ki se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, paske premyèman, pou moun konprann de manman se lavi. Paske nou pral antre nan orijin manman Dantò, e lè n ap antre nan orijin manman Dantò a, fò nou montre kote tout moun Dantò se lavi. Nou pral antre nan 2 faz, paske li se yon sentèz ki pral devlope d'une manière yon ipotèz. M ap eksplike egzakteman sa m vle di a. Nou genyen nan domèn lòt branch lan, kote ke ki gen yon volim sakre oubyen yon volim espri dominant ki nan men l, kote ke m te di dènye fwa a ke nou t ap vin avèk sijè a nan Apokalips 12, ok, un grand signe apparut dans le ciel, une femme enveloppée du soleil a une couronne de 12 étoiles sur sa tête, ki se manman Dantò. Epi answit ankò, nou kapab antre nan Pwovèb 8, pou tout moun al dekouvri kiyès ki manman Dantò. Epi answit, nou kapab antre nan Kantik dè Kantik pou moun yo ka konprann kiyès ki manman Dantò, selon kwayans kikseswa, frè, sè, selon kote ou branche, san ke nou p ap ofanse kikseswa. Pou nou ka fè moun konprann tou, si w ale a lorijin a Kemet, pou wè Izis, se li menm ankò k manman Dantò, ki manman lavi, ki donn lavi a la kreyasyon. Men, etan done ke nous sommes tous des Haïtiens, an nou antre nan tradisyon nou an Ayiti. Tradisyon nou an Ayiti, nou pral antre dans le mot, c'est ce qu'on appelle le vocable. Vocable, c'est quoi le vocable? Nan depatman de Lwès, nou jwenn Altagras ki atribye a Manman Dantò. Nou antre nan Latibonit, nou jwenn yo rele Manman Dantò Madan Lenba. E nou antre dans le Nòdwès, ki se Pòdepè, nou kapab pran kòm le chef de cette commune, yo rele li Èzili Malpyann. Nou antre Okap, tou, pli lwen dans le Nò, kote ke yo rele l Èzili Balyang. Apati de la, nou pral kapab rive nan yon pozisyon pou n fè tout moun konprann kiyès ki manman lavi sa a, kiyès ki mè e rèn, c'est ce qu'on appelle en langage initiatique, Ayin Sof. Paske le mot ciel se yon langaj de fab, men antanke inisye, on appelle le ciel Ayin Sof ki signifie espace infini qu'on retrouve dans l'eau. Bon, ah, trè byen. M te di nou, Granmèt la te gen pou l vini, pou l pote bon koze pou nou. Ebyen, m p ap ba nou manti, n ap tounen toutalè, n ap pran yon poz pou n tounen toutalè, paske Granmèt la gen plis toujou l ap pote pou nou. Paske Moun k ap ba nou love yo, nou oblije respekte yo. N ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Si pwovèb lan di, a bon ven pran nan sèy, Jimmy Resto di li menm, se bon sòs ki met lang deyò. Manje plis, peye mwens. Menm sa m pi renmen yo se manje kreyòl yo, pwason, lanbi, bouyon tèt kabrit, bouyon lanbi, humm waw se koupe dwèt. Humm sa kite koupe dwèt dèyè, banm ti pwason boukannen m ou pwason gout sèl mwen avèk on salè zechalòt, ou menm ki ap monte desann ou pa gen tan, batèm, kominyon, maryaj elatriye, ou bezwen sèvis tretè. Plis, se pa sèlman sèvis tretè yo bay, anndan Jini Resto, gen patisri, gato, bonbon pou tout kalite kòmande, batèm, kominyon, maryaj, anivèsè, Jini Resto, bon bagay! Jini Resto bon bagay! Lè m fin manje nan Jini Resto, m dijere l byen. Zafè magi anpil lwil lan, Jini Resto pa konn sa. Jini Resto, m pèmèt ou manje yon pla pou w pa mande yon lòt ankò. Kesyon fin manje bil sou lestomak ou an, pandan w ap double, ou pa menm nan gwo bil. Ban m pwofite ban adrès lan. Juvena, impasse Bremont, nimewo 70. 31 86 63 14 36 99 36 77. Ay mèsi Jini Resto gras a ou m jwenn gou bouch mwen. Rete, se pa Jocelyn, sa gen fi la konsa, Jocelyn, sa w genyen pitit, figi w pati, sa kap pase w konsa, eksplike m non pitit. Madanm, ou konnen kò an pa bon. Toupatou m pase se tansyon ateryèl, sik, anba kè fè mal, ren fè mal, vant fè mal. Gen ki menm di m konsa m soufri tout kalite maladi. Maladi yo poko di m soufri an, konnen l poko egziste. Se sa k fè figi an pati, kò an pa bon konsa non. Tande pale de poliklinik Byennèt Kominotè ki nan Pènye 48 lan. Oh oh! Poliklinik yo dwe chè madanm pa gen lajan, ou konn kòman bagay yo ye. Li pa chè pitit, li gen yon spesyal l ap bay la pandan 6 dènye mwa yo la yo a 100 goud w ap konsilte wi pitit. Degaje w pou w ale! Pye kout pran devan, ki sòt de sèvis yo bay konsa anndan l? Vaksinasyon, swivi prenatal, akouchman, swivi pedyatrik, swen biko-dantè, sonografi, konsiltasyon jeneral pitit. Degaje w pou w ale. Kisa? Kote, kote poliklinik sa chita? Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, dirije pa Doktè Pevnè Flerival, lisansye e rekoni pa Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Rete 100 goud ou di m konsiltasyon an, madanm, fè vit, fè vit, ban m nimewo telefòn yo, raple m adrès lan ankò. Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, nimewo an se 40 67 31 53. 31 94 27 41. Mèsi madanm, m jwenn adrès la. Ayy, mwen soulaje. Ti koze vodou. Se vwa pa m, se vwa pa w, se vwa pa nou tout. Bon, nou tounen ankò aprè poz lan e pou nou di kiyès ki manman Dantò tout bon vre, paske granmèt la la Li pral devlope egzakteman kiyès ki manman sa a, ki enpòtans li nan peyi Dayiti, èske se moun yo makiye an oubyen se manman Dantò tout bon vre. Jodi an m kontan pou m genyen Granmèt la avè m ki pral di nou egzakteman, pral detaye moun sa a, fi sa a, enpòtans li ka avèk bebe sou bra l la, paske ou konnen pifò fi an Ayiti avèk yon timoun sou bra l. Ebyen, Granmèt la pral detaye egzakteman kiyès ki manman Dantò. Granmèt, mwen vle ou di m kiyès ki manman Dantò e pou w detaye l byen pou moun yo pou yo ka konprann kiyès ki manman Dantò. Èske l se dyab vre? Oubyen se li menm ki metrès Ayiti vrèman? Si tout moun konprann li, yo menm yo pral konprann kiyès ki manman Dantò e tout moun ap wè se nan manman Dantò ki gen verite a. Granmèt, di m kiyès ki manman Dantò? Bon, mon frè, e, ou toujou ap poze m dè kesyon pou mare pye m. Ebyen, fanatik Dominique Schiller Bélanger, fanatik Ti Koze sou Vodou, m pral detaye ba nou kiyès ki manman Dantò. Manman Dantò deja idantifye tèt li pou nou tout kapab konprann, pou nou tout ka byen enm li. Dès le départ, dans l'Apocalypse, ke mwen te fè entwodiksyon an, un grand signe apparait dans le ciel, elle a une couronne sur sa tête de 12 étoiles. Paske 12 etwal la reprezante les 12 mois de l'année. Paske pou ki rezon Manman Dantò chwazi 12 etwal? Paske 12 etwal la reprezante les 12 mois et les 12 signes zodiaques. Se premye bagay ki enpòtan pou moun konprann. Epi dezyèm bagay pou pitit Manman Dantò yo konprann, tout manman, tout fi, an verite, yo bay lavi, yo bay nesans. Si on fi pa konprann, oubyen yon gason, yon inisye, yon frè, oubyen yon moun ki pa inisye tou, pa konprann kisa k on manman, ou pap janm ka konprann kisa k on dantò. Se sa k fè n ap antre nan, an nou antre nan bagay yo pi senp. Nou pa bezwen rive pi lwen. Depi yon gason bay manman l valè, l ap bay madanm li valè. Depi w bay madanm ou valè, ou pa ka pa bay manman dantò valè. Kiyès ki manman dantò? An nou antre a lorijin de Kemet, epi nou pral antre a lorijin de Nijerya, o Kemet, de Lafrik, de Ejip. Menm dantò a, se li menm ki la mère de Horus. Ke nou wè ke lè kolon yo vòlè, epi yo vini avèk yon lòt sistèm yo ba nou, pou nou aksepte kikseswa kòm sovè pèsonèl. Men tandike manman dantò se lavi. Lè w wè nou fè entwodiksyon an talè a, nou pale de Pwovèb 8, qui est la mère de la création. Epi nou pral rive pi wo o nivo de kabal. Pou moun yo ka konprann. Epi apre sa, m pral antre nan nivo vodou. Lè w antre nan kabal, ou jwenn dantò nan malkout. Menm dantò w resevwa nan malkout la, pou l al resevwa kouwòn nan, li pase pa Daat, de Daat, epi li rive nan Ketè. Voici les drames de maîtresse et jeux de Dantò. Kounye a nou ale an Afrik. Epi nou prale an Ejip. Nou rive an Afrik, nou ale nan Zoulou. Epi nou rive an Ejip, nou ale an Kemet, ki se Izis. Ki bay 3 piramid lan. 3 piramid lan, kisa 3 piramid lan ye? Premyèman, se la mère, le fils, ki se Horus, et le père, ki se Osiris. Men etan done lè kolon blan pa t bay fanm valè, yo diskrimine Dantò, yo di w, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, men non. Se la mère ki bay lavi, le Fils et le Père. Voici l'origine de maîtresse et jeux de Dantò. Kounye a n ap rive pi lwen. Pou tout fanatik ou yo, pou tout moun k ap tande nou, de Lewop, Lafrik, Losyani, an Ostrali, an Afrik pou yo konprann. Kiyès ki manman Dantò? Manman Dantò se lavi. Manman Dantò bay nesans a lavi, qui est la mère divine, la mère de la création. Ou jwenn an Malkout ki se tè la, ki pote tranche a, ki bay nesans avèk lavi, avèk le san, avèk sa w rele basen an, ki se lè moun nan ansent lan, ou wè timoun nan fè 9 mwa anndan vant lan. Men manman Dantò elit la. Ou menm zanmi frè m ki konn bezwen pwodwi Botanica k ap bay tèt ou pwoblèm nan peyi Etazini, enben pa gen pwoblèm piske se bon sòs ki met lang deyò ak Schiller Dominique Bélanger pwoblèm ou rezoud. Gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan, kontakte l rapid rapid pou w ka jwenn tout pwodwi w gen bezwen. Menm si nan imaj yo pa wè yon pwodwi, pa enkyete w, pale ak Schiller Bélanger, l ap rezoud pwoblèm ou. Ti beny chans ou zanmi, pa gen pwoblèm. Ti rale mennen vini w, mwen di w pa gen pwoblèm. Lage sa nan men Schiller Dominique Bélanger, afè w regle trap de. Li pa yon sekrè pou pèsonn, tout moun ka kontakte Schiller Dominique Bélanger lan nimewo sa yo n ap gade la. Epi pouki tout plenyen sa w ap mache di, ou pase tout kote w fè lanavèt, yo di w yo pa wè pou ou. Kay Schiller Dominique Bélanger, pa gen pa wè. Fè yon kout pye kounya la, epi wa di m sa w wè, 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 wa di m sa w wè. Si pwovèb lan di, tèl edikasyon, tèl fwi, pa gen lapriyè, pa gen amèn. Ou menm ki te konn ap trakase kò, pwomennen agoch adwat, ou pa wè yon bon lekòl ki ka ede w asire edikasyon pitit ou an, enben pwoblèm sa rezoud. Collège Mixte Virgina Bélanger se solisyon an. Sòti nan jaden danfan pou rive lan filo, tout. Timoun yo deja pale anglè. Kanta espanyòl la, se vannen yo vannen sa. Sèvis gadri an menm, depi a 6 mwa, l ap resevwa timoun yo jiska 2 zan. Sal klas yo byen ayere. Gade laptop yo, gade yo! Depi tou piti, timoun yo deja ekselan nan enfòmatik yo. Espas lwazi yo menm, se pa pale. Tèren baskèt, volebòl, foutbòl, tenis. Wololoy! Ti kras kòb wi, tout sèvis sa yo. Anplis, kosmetoloji, patisri, ar floral, oto-ekòl, elatriye pou pèmèt ou menm depi lè w lan sètifika detid primè pou gentan gen yon metye nan. Ale vit wi zanmi m, pou w pa di w pa jwenn sèvis pa w la, piske sou chak premye enskri yo, w ap jwenn yon avantaj babe moustach. Apa w pa ban m adrès lan? Zanmi m, Kolèj Miks Virjina chita nan nimewo 16, Sous Pyann 25, Mòn Sen Kristòf. Ti koze vodou. Se vwa pa m, se vwa pa w, se vwa pa nou tout. Se pa yon machandiz ou gen ou bezwen voye Ayiti? Kisa kago, machin? Enben lage sa nan men Jiji Belanjye. Jiji Belanjye se trap de wi l renmèt moun yo machandiz yo. Dayè li nan Pòtoprens, kèlkeswa vil pwovens lan. Li pa nan grate tèt. W ap plenyen machandiz ou ap pase mizè sou bato, l ap fin epize anba dlo lanmè ak solèy. Sa rezoud. Jiji Belanjye, okontrè, gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan byen sou ekran, kontakte l kounya la pou pa nan tèt grate, pou remèt ou machandiz ou, li pral fè sa nan de men pwòp. Jounal san kanpe, se san rete nan tout objektivite.